Coucou mes amours, comment allez-vous? Jodi a nou kapab remake mwen pote yon ti pomad pou moun ki genyen demanjezon nan po tèt yo. Si po tèt ou ap grate w san rete, videyo sa se pou ou. N ap gen bezwen 2 engredyan. Premye a se cire d'abeille nou konnen ki prale nouri epi idrate po tèt la puiske anpil demanjezon se akoz sechrès ki genyen nan po tèt la ki koz. N ap gen bezwen jenjanm oubyen lwil jenjanm ki prale vrèman patisipe nan sikilasyon sangen nan po tèt la e nou konnen ke jenjanm tou li konbat kap. Donk kisa n ap fè? N ap vide lwil jenjanm lan nan cire d'abeille la ke mwen te deja koupe. Mwen gen anviwon 35 gram cire d'abeille. Lwil jenjanm mwen an ki te deja tou prepare, si toutfwa ou ta renmen konn kòman pou fè l, ou ka kite sa pou mwen nan kòmantè epi m ap pote videyo a pou ou. Dè ke nou fin vide lwil jenjanm lan nan cire d'abeille la, kounye a nou mete li o ben mari, ok. Kounye a n ap tann ke cire la li fonn nan lwil jenjanm nan pou tou lè 2 engredyan yo kapab vin fon sèl, ok, pou li byen melanje. Cire la kapab pran yon ti tan pou li fonn, men se pou tann li fonn pou tout kapab byen melanje. Bokal sa a, se ladan l mwen pral vide preparasyon an, li te deja prepare pou sa. Pa bliye mwen toujou ankouraje ou pou ou dezenfekte tout istansil ke w ap itilize. E vwala mwen vide li ladan l. Dakò? Donk, mwen te prepare anviwon 35 gram, si ou vle ou kapab prepare plis oubyen pi piti. Pa bliye, si w ap prepare plis, si w ap mete plis cire d'abeille, fòk ou ogmante kantite lwil la tou, ki te anviwon 100 gram. Kounye a sa mwen fè, mwen pral kite li frèt konsa à l'air libre. Si ou gen prese ou vle itilize li rapid, ou ka mete li nan refrijeratè pou l kapab andisi, men mwen menm mwen te kite l konsa à l'air libre e li pa t pran anpil tan ditou pou li te gentan di, pou li te gentan pran fòm bè yon fason pou mwen kapab itilize li. Donk, ki fason w ap ka itilize pomad espesyal sa pou po tèt ou? W ap sèlman gen pou pase li nan po tèt ou e bay po tèt ou yon bon masaj. Ou kapab fè li youn ou de fwa pandan semèn nan. Ok, men sa ki enpòtan, se ke lè w pase l, se pou bay yon bon masaj. Li gen bon odè jenjanm ladan. Petèt ou kapab santi po tèt ou yon ti jan cho, men pa enkyete w, se jenjanm nan ki fè sa. E mwen pa kache di w, l ap pote bon solisyon. Donk vwala mes amours, avèk 2 grenn engredyan sa yo sèlman ki se cire d'abeille epi jenjanm nan, ou kapab jwenn solisyon pou po tèt grate sa ke w genyen. Pa bliye pataje videyo a. Mete like pou mwen e si toutfwa ou poko abòne, fè sa kounya, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.